Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M swete nou tout anfòm avèk Bondye ki anwo nan syèl yo. Sonje, Jésus revient bientôt, ranje lavi nou avèk Letènèl dèzame. Ok, nou gen yon zanmi m la ki nou gen Mario, ebyen ki bezwen fè gwouv sa. E nou gen Labranch osi n ap voye gwouv sa bay, ou konprann? An nou ale, la nou an mi majè. M fè sa. La m stakate, sa vle di m sote sou nòt yo, sou twazyèm kòd la. M fè sa, wè. Epi m pran dwèt 4 m met nan katriyèm kòd, m fè. Wè. Pi, pe, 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 po, do. M jwe avèk dwèt 4 nan kòd 4, m jwe avèk dwèt 1 nan kòd 4, m jwe avèk dwèt 3 nan kòd 5. Wè. Wè li? Epi m tounen m fè menm mouvman m fè. M fè, kounye a m pran dwèt 4 nan kòd 4 toujou. Li vin fè l avèk dwèt 3 kounye a, l fè dwèt 4, dwèt 3 nan menm kòd la ki se 4, katriyèm kòd. Epi m refè ankò. Ou wè li? Sa enpòtan ke pou nou pataje l, pou nou kite yon grenn like, yon fason pou nou motive moun k ap voye l pou nou chak jou a. Sa li enpòtan wi. Ok mezanmi. La, ann al ankò. La m fè wè. Ou ka ap jwe, w ap jwe akonpayman. Nan fòm sa m ye. La m byen fasil, wè. Byen fasil. Sou mi majè m ye la. Wè la. M fè. Men m sote sou nòt yo, wi. M moutre w nòt yo. Senp. Men m fè sa. Kòmsi m sote sou yo, wè. Pa pep pep, pa pep pep, pi. Ankò. Vwala, m fè pe, pe, m fè pi, pe, pe, pe. Avèk dwèt 3, epi dwèt 4 pral jwe nan senkyèm kòd. Wè, pi, pe, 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 po, de, wè li? Epi m tounen ankò. Pi, pe, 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 po, de. Ankò. Pi, pe, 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 po, de. Byen fasil, ok? Pandan m sou fòm sa, m te ba nou yon bagay konsa, men m pral retounen ba nou ankò. M te montre nou yon bagay konsa. Ki vrèman bèl. Se yon bèl akonpayman. Ebyen, nou wè m mete yon ta de six majè. Ok, lè m fè sa. Wè la, m vin la, ann nou swiv byen, wi. M kenbe mi majè, ok? M kenbe mi majè, epi kaze k dèyè l la, m pral vin avèk dwèt 3 sou twazyèm kòd. Epi dwèt 2 li menm, l ap chita sou dezyèm kòd. La m vin kenbe six majè a, ok? La m, la m, la, ok? Pa egzanp, fè sa. Wè li? Wè la, la m vin fè si majè. M fè. Wè. Epi m tounen ankò. Epi m fè e mi. Ok, sa se yon bèl ti akonpayman li ye, k ap kapab mache avèk lòt bagay la. Pa egzanp, lè n ap fè sa, pap, pip, pip, pip. Ok, kounye a gen yon moun menm k ap fè sa. Wè, ou ka fè l rapid tou. Epi gen lòt moun ki ap fè sa. Menm jan nou aprann fè gwouv sa la, sa kapab rive, ou konn lè akonpayman ap jwe, nou pa kapab sou menm oktav. Pa egzanp, nou ka deside nou, ke nou an mi, sa nou fè pap, pep, pep, ke nou chache yon lòt fòm, nou vin kenbe la. Pa egzanp, la ke nou vin nan mi, pa egzanp, nan mi la, la vin nan mi la. Kounye a nou pral wè kijan nou fè l. Nou kòman, ok, menm jan nou fè l la. Wè sa, sa e pa yon bagay mwen te travay non, se yon bagay pandan m la m kreye l. Sa rele fòm. Imedyatman ou konn fòm nan, ou gentan konnen ou te kòmanse konsa, ok? La ke ou kòmanse sou senkyèm degre a, ki se si, paske nou an mi. Ebyen se menm jan tou, si m kòmanse sou senkyèm degre a, ok, m dyeze senkyèm nan, m vin pran sizyèm nan, ok, ebyen se menm jan si m nan fòm sa tou, m pral konnen m pral jwenn senkyèm mwen la, m ap dyeze l, m ap pran sizyèm. E sa k fè m fè sa? Ok, se sa k fè m vin fè l la tou. Sa enpòtan, sa pa vle di pou nou vin fè l la tou non, men m moutre nou si akonpayman ap fè sa la. E si akonpayman ap fè l la, li pa nesesè kòmsi pou m te kapab ret la. Sa yo vrèman bon, e sitou lè n ap jwe kwazad, n ap jwe dimanch maten tou, nou konnen nou jwe konpa, ebyen n ap kapab itilize fòm sa yo. Se vrèman enpòtan. Ok, nou fon, ki n ap fon ti rapèl ankò. Ok, ki n ap fè wè. Hello Mario, hello Labranche, m konnen nou branche, Ricardo, m konnen nou branche wi la. Ok, aprè n ap fè sa. Byen fasil. Epi sonje, Jésus revient bientôt. Ranje lavi nou avèk Letènèl, mezanmi. Tchaw, tchaw.